Sa fè lontan m ap chèche w, m al lakay ou a, m pa wè w. M di w m gen lanmò? Kòman sa? E Matou monchè, kalme w. Gèt pwose tande papa menm. E kote w di w te vini? E kote w di, ann ale, ann ale, ann ale, di l sa w ap di la cheri. Si pou m deplase, di m deplase. Ou ka dwe m pote pou li. Pou kiyès? Pou mwen? Wi. Mwen k mande w sa? Oh bon cheri. Donk poko, pa egzanp, gason pa ka jwenn? Ou raz man. M pa di w lè m pami moun pi gwo, pi gwo, pi gwo vin fè soumoun avè m? Ay soumoun m fè la, e konsa w reyaji devan Gèb w ap fè m wont konsa? Sa k ap pase konsa Matou? Yo man. Poko, ou santi w alèz? Ou santi w alèz? Ah, pito w kalme w tande papa. Men non cheri. Come on. Ou anraje man! Oh! Bon krache sou mwen. Ou a satisfè de kraze sa? Sista. Kisa w fè la? Yo, ou pale la twòp menn, m di w sa deja menn. E la pou m kite pou ou? E la pou m kite pou ou? Anben ok. Gade, gad kòman mouche a manke kase senti m la. M ap fè w janm fè bouch la. Lage m non men. Yo, poze non jwèt. Gade misye. M ap lage enfòmasyon an, epi lè w jere m ma rantre. Non, pa fè sa. M tande yen, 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 Gèb te pale. Gade lè tifi a m ta fout nou kalòt. Oh, oh, ou pa. Mwen mete kò nan lari. E paske ou fèmen kò w sèl kote Matou gèlè panse e sèl li ki ka genyen w. Mete kò w deyò tande. E renmen m renmen fanm nan wi menn. E pa sanblan map fè non jazz. M renmen fanm nan menn. Yo te mèt tiye m pou li. Ou wè sa wap di a la, m te dwe wè map mache ak gigit mwen kenbe nan men sa pa gade m jazz. Depi fanm nan di m li renmen m, m renmen ansanm avè l yo. Wè se bon. Bon m di w, Matou, m konn, bon mwen menm m konn di Matou fè ti rete lakay li tou sa. Matou pa janm vle ret lakay li non. M p ap jwe wòl segond nan relasyon an. E se si, pase pou m ta ba Matou vag, m prefere, bon, al viv lwen avè l. Paske m gentan pran twòp pawòl nan relasyon sa. Pou w ap sè demwazèl la vin joure m. Bon, pandansetan demwazèl la m poko janm wè l parèt anfas mwen yon jou pou l ta menm joure m. Pandansetan sè l te vin joure m, moun ap pale, moun ap pale. Non. M pa osi lach konsa. Jan w ap pale a la e jan m wè Matou lè m bò kot Matou l ap pale de ou, ou sanble yon moun, ou fè yon bagay pou Matou. M pa bezwen fè anyen pou li non cheri. Ou se fanm tou baby. Èske ou poko janm jwenn yon nèg ki damou w? M pa konn kraze fwaye moun non mwen menm. M pa kraze fwaye moun. Mesye an vin sou do pye m, li di m li pa gen mennaj mwen renmen avè l. Sa pa rele kraze fwaye. Si li menm li konnen li te gen relasyon, sa se afè pa l, men mwen menm m pa konn bagay sa. Ban m di w, m dakò ou pa t konnen w renmen avè l, men si mwen menm ki pwòp sè l, m vin di w konsa, li gen mennaj, ou di m non w p ap kraze. Ban m poze w yon kesyon, antanke fi. Èske w t ap asepte pou yon gason plede kouche w, aprè sa pou l ale? Bon, M konprann sa w di a. Men vi m pi enpòtan. Ou konprann? Se vre l gentan kouche, men kounye a m vin konnen l gen madanm. Ban m di w ma chérie, moun nan ap viv nan kay ak mari l, se madanm li ye. Dakò? Viv nan kay? Wi. Premye fwa m konn ti tèt zen sa. Matou pa di m l ap viv nan kay ak fi, epi tou, m pa t konn bagay sa tou. Menm lè sè l lan te vin pale avè m nan, li pa t di m sè l la te nan kay ak Matou. Li di m sè l lan renmen ak Matou. Ban m di w. Waw cheri doudou Gad kote m jwenn ou E pa dat m ap chache w non bebe Depi lè w fin bo m nan bebe gade E avèk sèl ou menm m ap panse Leve m atè a non cheri. Kòman m te bo w la? Leve m avèk yon lòt bezwen ankò bebe silvouplè. Gade kòman w mouche sou moun. Leve m a leve m a ou atè a non cheri leve m a ou atè a silvouplè. Bebe depi lè w fin ale a cheri m nan tout lari a m ap chache m ap chonje avèk ti moman avèk ti bizou avèk ti lanmou cheri. A pa moun fou tout fason. Wi Tama, sa w konnen k fè m pase kote w la menm? Sa k pase? E èske w santi w renmen Matou tout bon? Oh, si m renmen l baz, se mwen tout mèt gason te mèt mouri wi, depi m gen Matou. Èske w santi w santi Matou, èske w santi Matou renmen w tou? Tout bon. Se vre? Yes. Èske yon jou kòmsi ou pa gen ide kite. Non non monchè, sa pa nan may mwen menm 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 menm. Bagay konsa pa janm vin nan lide m. Sa k fè w di sa menm? Monchè, e gen bagay m pa ka di w. Sa k pase, sa k fè w pa ka di m? Gen bagay m pa ka di w. Men fòk gen yon rezon. Epi tou m ta byen renmen konn sa k ap pase konsa. Èske w panse Matou se sèl ou l gen? Oh, nòmalman, sèl mwen l gen. Sèl ou l gen? Sèl mwen. Èske w panse selon ou menm, èske w panse si l te gen sèl ou menm, kòmsi èske l t ap gen tout konpòteman sa yo? Ki konpòteman w ap pale la? Ah bon! E nan sa Martou pran la? Madam, m pa konn jenòm nan non. Cheri, e mwen menm Dave ou pa rekonèt mwen bebe, bon maten wap fè lanmou avèm ou pa rekonèt mwen. Lanmou tou? Madam pa okipe mesye a tande. Ban m esplike w. Se maten an m kwaze avèk jenòm nan, se maten an m kwaze avèk mesye an oubyen jenòm sa l ye an. Epi li vin plente m pou yon zanmi m ki rele Widoo ki te bat li. Lè zanmi an bat li, kounye a e lè sa mwen menm m ap pale avè l, li di m konsa li pral fè yon fason pou l kouche zanmi an nan tout lari, nan tout kaka chen, tout kote. Epi mwen m kite avèk yon pafen nan valiz mwen san rann kont, m ale m tire pafen an nan je l epi m vire do m. Epi m wè mesye a vin di m tout bagay sa yo la. Bebe leve m atè a non, ki bagay sa w ap rakonte la mwen menm ki ta. Cheri leve m atè a mon amour, leve m. Leve m cheri. Silans, silans, kite m pale. An? Ki konpòteman m ap pale la? Ou seryèz ak sa w ap di la? Oh, m pa paske m trè seryèz. M pa konn ki konpòteman w ap di la paske m pa wè anyen ki depase lèbòn. Ou pa wè anyen ki depase lèbòn? Ditou pa. Ok, poukisa nou tout ap plede mache poze m kesyon konsa ki sa m gen avèk Martou? Egri n egri, e premye fwa nou yon relasyon gen kont, menm dan avèk lang toujou gen kont wi, yo pa rete menm kote, youn pa mòde lòt. Men non! Tande, e m pa egri de relasyon w menm avèk Martou, men gon bagay tou, nan yon relasyon, mouche a ta dwe gen respè pou madanm nan, menm jan madanm nan tou li gen respè pou mouche a. Madam, pa rantre nan bagay mwen, ma madanm mwen tande, kite madanm mwen pou l leve m atè a tande. Leve m atè a cheri. W ap defann lanmou, mwen m ap defann frè m. E frè m m ap defann. Kòman w ap defann frè w la? E madanm mwen ki fè w la? Jenòm, kòm m wè l pa, li wont pou l leve w, leve, leve atè. Baby, m leve wi, w ap padone m kòm e pa ou menm ki leve. Mouche rale kò sou mwen tande. Nan ki zen sa mouche sa vin lage m la? Kisa w fè m konsa cheri? Ou bezwen m mouri sou kont ou? M gentan pa ka viv san ou wi. Tout restan m fè m ap chache w la gade menm manje m pa manje non. W ap chache m? On zanmi m ye pou ou, ou rekonèt mwen? Ah, ou pa renmen lè w ap fann kè m konsa cheri. Ou konnen w manke m. Moun pran tout jan. Ah cheri, ou manke m. E fann w ap fann kè m lè w ap repouse m konsa wi. M ap fann kè w. Nan kisa m ye avè w mesye? Bal je yo chèch mezanmi. Cheri ou mande nan kisa w ye avè m. Ou bliye maten an n t ap fè lanmou. M t ap fè lanmou avè w? Ah cheri, petèt e dam nan k la. Ann ale, ann kite dam nan la, ann al pale lòt bò. Rale kò sou mwen. Ann al pale non cheri, m konnen sa ka rive devan dam nan ou pa vle pale, ann vire n al pale lòt bò cheri. E pran m pran avè w? Ou manke m anpil wi cheri. Ann ale non cheri, ann al pale lòt bò, ann al pale. M konprann sa w di a baz. Men, m pa wè ki pwoblèm ki genyen pou nou tout ap pale konsa. Men menm m nòmal ansanm avèk li. Sa ka rive nou gon ti kont jodi a, men nou pa fè tout relasyon an nèt pou nou gen kont nèt nèt ale. Ti kont? Sa yo selon mwen, sa yo pa ti kont non. W ap toujou pale konsa wi. Wè ti zanmi m ou ye, ti baz mwen ye, wè m di sa. An palan, ou pa konnen gon lòt moun ki renmen w? De kiyès w ap pale la menm? Ou pa ko janm tande bagay sa? Non. Kòmsi gon lòt moun ki renmen w? Men sa pa enterese m tou. Ah bon? Si w pa konn lòt nèg la, se pa mwen k pral vin di w. Tann li rive pou konn. Ou wè kèlkeswa lòt nèg la ki ta gen anvi vin fè yon relasyon ansanm avè m, e nan lanfè sou tè y ap antre. Nan lanfè? Enben, m ap tann misye. M konnen misye ap gen pou l rive kanmenm. Enben, m ap tann, m ap tann li tou pou m vin moun sa w di. Ou konn kiyès wi. Ou pa vle di m. Non, m pa ka di w, m pa ka di w non. Ou pa ka di m? Enben, ou pa zanmi m vre. E pa pa zanmi, èske ou konnen gen sekrè ki pa devwale? Enben, yon jou sekrè ap devwale. Lè l devwale a, lè sa m a konnen. Enben, pa gen pwoblèm. Men apre sa, ou santi w byen? Kòm ou di ou santi w byen avèk mwen tou? Plis ke byen. Plis ke byen. Ok, m pa p di w plis, paske se ou k di ou santi w byen nan relasyon. Si m wè yon bagay, m vin di w men sa m wè, men sa m wè. Men jiska mentnan, ou pa di m ou wè anyen non. Ou jis fè repetisyon de sa lòt moun ap di, men ou pa janm di m ou wè anyen non. E dayè, sa n ap di a yo pa verite ditou. Ah bon, gen lòt moun ki konn vin di w sa? M pa konnen non. Ah, si gen lòt moun ki vin di w sa, Bondye fè w wè. M pa wè anyen non. Ah, m konprann. M konprann, se nan sa frè m nan pran la. Kòm se mwen nou wè la, genlè men peche nou, nou kite nou tande. Ou mèt ale madam, m ka pale avèk cheri a. Madam, tande m, ban m pase mouche. Cheri, vini cheri. Cheri, vin pale, dam nan ale kounya. Vini bebe, vini. Bebe, ou manke m anpil wi cheri. Poukisa w fè m sa depi maten m ap chache w m pa ka wè w la? Poukisa? Kote mouche a soti, mouche a vin antrave m la. Ou serye Dave? Poukisa w fè m sa? M ta mande si w serye cheri. Bon e ou menm ki fè m aksyon sa, m ap chache w m pa ka jwenn ou, w ap mande m si m serye ankò. Dave, pou aksyon sa a m sot fè w maten an la, ou vin jis la vin fè soumoun sa avè m, Vwala mon amour, vwala cheri doudou, e sa n t ap fè maten an ki manke m konsa bebe, ou wè si w te ka apiye m nan mi an la ankò, tounen ban m yon lòt ankò cheri m t ap santi m alèz. Antouka, m ap ret la ap pale ansanm avè w la frè, sa w tande a la, Matou vin ap pase la li wè m ap pale ansanm avè w, li panse otreman, li vin fè jalouzi. Men, antouka, n ap pale. Ya men. Ouvè kò w. At gwosè w kounya, madan Matou. Hey! Jan m tande fanm sa pale la, jan m tande l di konsa si yon lòt nèg vin renmen avè l, se nan lanfè sou tè. Antouka, Peter, byenvni nan lanfè sou tè a, papa. Ouvè kò w, degaje w. Sa w te fè m nan k manke m konsa a cheri? M pa konprann anyen depi maten n fin fè ti womans nou fin fè ti lanmou an cheri. E sèl ou menm ki nan tèt mwen. Menm manje m pa ka manje non tèlman m ap panse avè w wi. Fin fè ti womans? Kote m te fè womans avè w la? Ah cheri, pa pran pòz bagay ou bliye bebe. E pran m pran? Écoute mon amour, tu es toute ma vie, je t'aime de tout mon cœur. M ap fou pou ou wi cheri. Dave, silvouplè, kisa w ap di konsa? Arèt! Ah baby, m ka konprann vrèman vre dam nan te la ou mal, ou mal, m te mal vini vrèman vre. Men kounya dam nan pa la cheri, ann ini tèt nou. Ini tèt nou nan kisa? Vini, vini, ah bebe, ou pa oblije ap kontinye nan menm bagay la cheri. Èske sa m sa n te fè maten an pa manke w tou bebe? Kisa n te fè maten an? Ah, ou pa pòz ou bliye sa n te fè a cheri. M ap mouri wi cheri si w ale la ou pa menm refè yon lòt ti bagay ansanm avè m. Silvouplè bebe, m pa renmen lè w ap maltrete m konsa, w ap fè m soufri cheri. Ki sa l ye la? Ey, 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 ey! Poko, poko, poko! E pa anyen pou zanmi m nan l ap mande. M ap mande l pou yon zanmi w vin w kenbe kòlèt mwen menn. Ou pa kwè nan mwen cheri. Oh, ok. Ah, monchè, e bon m di w, ou pa gen kontwòl wi, fò w ta di m kote m panse m ka jwenn Widoo. Paske li manke m, li manke m wi. Ah, mennaj Widoo? Li manke m. E zanmi w, e zanmi w. E moun mwen wi. Ok, ok. Baby. Ah, ou ki tou fè m fache la. Ou fè nèg la wont, ou fè m wont devan mesye a. So, sorry man. Ah, misye, ah, misye ap kriye. Yo, ou frape m fò, man. Ou frape m fò, monchè. Ou frape m nan lestomak la fò. Sorry, man. Sorry, bro. Sorry, man. Sorry, man. Sorry. Bon m fin pale avè l cheri. Bon m di w. Pita ma voye Widoo kote w tande. Kote l konn jwenn ou an m ap di l l ap jwenn ou la. Bi ok, pa gen pwoblèm. Eskize, eskize, nèg. Dakò, patnè m, dakò. Alèz. Baby, eskize m non, m frape misye fò wi. Men cheri, ou ta poze m kesyon. Wi non baby, ou sonje m te di w konsa? Yo di, kòm gon mizik ki di, L'amour est violent, you n'a pas de dents, violent comme un volcan. Ebyen konsa. Ou pa kwè nan mwen. Cheri, m kwè nan ou. Bon, mwen menm m pa t ap fè yon aksyon konsa. Cheri, ban m di w, jan kè m ye la, li pa menm jan ak kè pa tout moun non. E damou m di w m damou, m fou wi. M prè pou m trennen grenn mwen atè pou ou, pou moso boutèy ap dechire tout po grenn mwen pou ou wi boubou. E renmen m di w m renmen w. Sa fin pase, Di m non kòman w ye, ou manje? Baby, ou konn sa sè m nan di m? A mwen m pa ka pa di w, m ap di w tout bagay. O wi, m pa menm konnen w, ou ka fè m kriye, sa m fè se li m wè. Sa vle di ke y ap reti, li bezwen voye m kite m bagay paske ou pi devan w ap lage m tout sa. Cheri èske w ap fè m yon bagay konsa? Ban m di w cheri, ou konnen sè w lan, li te gentan rekonèt premye madanm ou an deja. A m pa t gen madanm. Ou pa t gen madanm? Cheri ou m gen premye madanm mwen wi. Ebyen m sot jwenn avè l la tou. M sot jwenn avè l la, li di m konsa fò m kite w paske ou gen madanm nan kay. Pandansetan ou pa t janm di m bagay sa yo. A bebe kite kisa w di l lè l di w kite la? Non men m di l konsa e nèg mwen ye m pa ka kite w. Men lanmou, men lanmou. Mèsi cheri. Mèsi. M te di sa, y ap mande pou yo kite m. Ok, sa m ap di chouchou. Afè m wi. Wi. M gon ti kòb. M ba w 5000 goud sa. Mèsi bebe. Pou repons sa ou wè, nenpòt jès ou fè cheri, kòb. Ebyen ou konnen e pou mwen ou ye. Aprè nan senti ou, gen kòb la pèdi. Li pap tonbe. Ou konnen m pa t mache a valiz. Ok. Oh, baby, gade repons ou non. Ou konnen m toujou prè pou nan nenpòt bagay. M la pou m defann ou nan nenpòt kòz ke li. Cheri, an ban m di w non. Nou prale nan Anibar, nou al bwè yon ti bè. Dakò cheri? Ann ale. Ann ale cheri. Mezanmi! Nayou gen lòt nèg mesye! Woy! Ayayayayay! Woy! Woy Nayou e pa vre cheri e pa vre woy Nayou ou kraze kèm cheri woy. Yo e bagay la toujou ap fò man. Non men sa men yo fanm nan m tap mandel pou li a men kap dominem konsa men m pa dòmi non men ou konn sa sa rele damou men. Sa wè se pa sèl misye non ki damou mwen menm tou se yon nèg ki damou anpil damou manzè anpil wi. Ou wè pou fanm sa, m prè pou m touye, m prè pou m rache, menm pete fyèl nèg. Se pa vre baby? Wi cheri. Men. Men cheri fò w pale, fò w toujou kontinye pale a misye pou l ka konprann epi fè demwazèl la tou konprann ke misye renmen l anpil. Banm tou al chèche kès li di Widoo zanmi w lan. Baz ann ale non ann al tou al tcheke Widoo epi. E sèl mwen oubyen li menm ki ka al kot demwazèl la frè. Ann ale monchè m ka ale. Epi sa w panse m tèlman dwòl. Li tèlman dwòl frè. M ap jere sa aprè. Paske Widoo sòti men li genlè te bliye di misye sa oubyen li pa t jwenn li. Widoo pa la non. Li tèlman dwòl frè m te ka kite w fè sa mwen vre men m pap kapab non men. Zanmi w lan genlè dwòl vre wi. M pap kapab men. Enben bro, m nan menm sitiyasyon avè w. Mwen m pa m nan gentan reponn mwen deja ou konprann. Pa gen pwoblèm patnè m. Ok. Pa gen pwoblèm. E pa gen tout bon mezanmi. Woy! Sa m pral fè? Sa m gen menm bon rele m. Mwen kote pase se yon ti byè mwen t ap bwè avèk mennaj mwen anba a. Ou just di m ou bezwen m donk m mache chèche w. Avan tou, bonswa, kijan w ye, anfòm? Plis ke anfòm. Ok, dakò, wè se tout bagay ok pou ou, mennaj ou, kòman w di ou te avè l, anfòm, tout sa. Tout bagay anfòm. Ok, dakò, mwen rele la pou m poze w kèk kesyon. Menm si m konn wè w men n pa tèlman konn abitye pale, men m pa ta twouve yo panse sa deranje w non. Pa gen anyen ki janm deranje m. Sèlman si w ap, si se koze w vin koze avè m, m gen mennaj deja. Non, m pa vini pou bagay sa yo paske sa m vini an li pi enpòtan. Ok. Ok. M ap pase nan zòn nan, m tande yo di ou se yon moun, ou yon ti jan delekan, bagay sa yo. Ban m yon ti esplikasyon sou sa m ap tande yo. Bon, delekan, li depan de moun ki fè aksyon devan w lan. Ok? Donk, sèlman si yon moun di w konsa pi gwo pwoblèm ke m genyen, petèt se relasyon mennaj mwen y ap ban m pwoblèm pou li, apre sa anyen ankò. Men poukisa w oblije ap ba w relasyon pwoblèm paske w renmen avèk mennaj ou pou relasyon an? Èske se gen moun ki pa dakò relasyon an oubyen gen moun ki renmen mennaj ou alò poukisa pwoblèm nan? Bon m plis kwè se gen moun ki genlè renmen mennaj mwen an, donk yo pa konn kòman pou yo fè pou yo kraze relasyon an. Babe! Ah yo, yo, nèg nan pwoblèm menn. Se pa janm pa nan pwoblèm. Ou pat boule kòb nan lari a menn. Monchè menn, yo, yo pran madanm mwen menn. Yo pran madanm ou, ou te janm gen madanm? Oh monchè menn, e Nayou baz la, monchè menn. Yo pran Nayou tande. Ou te janm gen Nayou menn? Ah monchè menn, bon m pa fèk di w menn fè lanmou ak fanm nan menn. Reveye w, reveye w. Yo bay vag non, m kap fann la e menn. Yo men gon lòt nèg ki panse l pou fanm nan men depi li di l pral nan bar. Yo wap fèm ri la wi menn. Non kòman map fè w ri a menn. M te pale w pou fanm sa brother. Sa w fè se li ou wè ou pa vle tande. Ah monchè bro menn. Ah ou pa ta di sa. E sa pou rive w menn. Yo m renmen fanm nan anpil wi menn. Ou renmen l toujou jiska prezan la jan pandan wap pale la. Yo ah m pat di w m prèt a tou pou fanm nan menn. Bon sanwont. Yo kòman wap ede m jere sa la. J'ai perdu les données. Non men. Adan pat nan gen. Ah, ale bwè mi kòlèt la. Yo men pèdi fanm nan Nayou. Bon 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 bon. Ah monchè, fè m ri. Nan Oh Nayou. Sa sa pran sa. Pa ta fè m sa chéri. M ap ede w, m ap ede w chache, m ap ede w chache. Ou dakò? Kisa w fè m baz? Kisa w fè m mwen baz? Men sa w ap fè. Pou mwen menm, se vag pou ta bay. Paske fanm nan, li gen nèg. Ah monchè men, ah monchè. Kiyès pa bay vag la men? Nayou wi men. Ah monchè men. Ou mouri wi Dèz. Mwen an men. Fanm dous mwen an men. Fanm dous li ye. Byen ke m lòt bagay poko fè men ti lanmou an sèlman frè m gentan pwouve m tout bagay sa yo men. A monchè men. Yo achte w, yo achte w lajan kontan. Yo, si w ka ede m bat non, men. Yo, sa w panse men ou ta ede m bat mari l la pito men. Kiyès, kiyès ki mari l, kiyès ki mari l? Monchè, m pa tande non an non men. Bon, sa pa twò deranje m non. Ou wè sa m di w la? Sa pa twò deranje m. Bon, m konn, m konn, m toujou kwaze w wi alò. M konn wè nou pa pale. E pandan plizyè fwa m wè w nan ti baz ou, w ap bwè ti byè w. Ou genlè, ou genlè renmen ti pwogram ou anpil. Anpil, paske m renmen sa wi, ladan m pran plezi. Paske m pa gen lòt bagay m ap fè. Oblije. Men m wè w pa janm gen zanmi, m toujou wè w poukò w. Le pli souvan lè m kwaze w, ou toujou poukò w. Se stil ou? Wi, m renmen poukò m, men lè pou m a zanmi, m a zanmi kanmenm, paske m pa ka ap mache toutan pou yon fil moun oubyen de twa moun. M pa renmen tèlman nan sèk, se sa k pase. Men, èske w konsyan ke tout bagay ap byen mache awè sa, ou pa lan anyen ankò? Madam, apa de sa, apa de mennaj mwen ap ban m pwoblèm pou li, y ap ban m pwoblèm, y ap ba l pwoblèm, apre sa tout bagay. Men di w kiyès moun k ap ba l pwoblèm nan omwen. Li ka eseye pale avè w, esplike w Pwòp sè m ban m pwoblèm pou li, pwòp sè l ap ban m, a, ou konprann, se yon pil pale anpil, ou konprann. Yo jis pa dakò relasyon. Men daprè w, poukisa ou pa dakò l menm? Èske se paske w plen fanm? Non, se paske m damou l. Jis paske w damou l ki koz sa? Ou pa sonje m te pale w kiyès li gen nèg? Wi men non, yon bout nèg. Ou pa konnen l? Yon nèg ki fèt banm banm pale w kiyès. Nèg sa w ap pale a la, wè misye? Misye se yon atis li ye. Se yon bòs. Se nèg kote l vle l antre. Yon nèg ki toujou ak yon kas, li gen yon bab. Ou konn tande yo di nèg a bab pa lèd. Bon e li menm menn. Gade wè w menm, gade wè. Ah mwen ou pa bezwen fin pale menn. Si w ka ede m jwenn madanm mwen, ede m jwenn li menn. Waw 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 waw. Yo Nayou cheri, poukisa w fè m sa Nayou? Poukisa w fè m sa Nayou cheri? Baz! Non non non, m ap achte yon fanm pou ou, m ap achte yon lòt fanm pou ou. Li ka ranplase Nayou menn. L ap kapab monchè, l ap kapab. E pa sèl Nayou ki gen fanm, gen fanm, gen fanm. Nayou cheri, poukisa w fè m sa Nayou? Gade de mesye. Oh shit. Kote w pral la kounya? Ki ba m ap fè? Waw, Nayou pran tan mwen Bondye. Kote m ap fè la kounya? Kot manman w papa w kounya? Mwen lakay la wi menn. Yo pa wè eta sa? M ka al lakay san m pa wè Nayou menn. Antouka frè m, e ti jèn menm jan avè m ou ye la, m pa ka lage w nan won an pou kont ou. Men sèlman m konnen, sèl solisyon gen la, se vag Nayou sa. Ak Nayou sa w ap pale yen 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 yen. Gade yon gason. M pa ka ba Nayou vag non menn. M renmen fanm nan menn. M ap fè anlè e pa menm anlè kout lakay mwen tande papa. E pa anlè pa kout lakay mwen non frè m. N ale monchè, n ale, n ale. M ap mennen w lakay la mwen, m ap aranje w. Jis paske w damou ki koz sa, èske pa gen lòt bagay ankò ditou, ditou, ditou? Si genyen m pa konnen. Ou wè sa m di w la? Bon, e se sa m te pase la, paske m pa vle Nayou kwaze m la pou bagay. Donk, kòm jan m di w la, m konnen w konn bwè ti byè. Sa ap deranje w si m ta ba w yon 3000 goud ou ta pran ti byè a? M pa renmen pran kòb nan men moun non, men yon lòt fwa wa eseye fè sa. Men mèsi anpil pou jantiyès ou. Ebyen ok madam. Dakò, m ta swete w kenbe la. M te jis gen yon respè, donk m te di nou gen bezwen m. Anben ok, m ta swete w kenbe la, jis mache nan liy dwat ou ye a. Ebyen ok. Bon ok. Madam Silou. Sa k gen la baz? Sa k ap fèt menm? Ala moun poze. Mwen kontwòl zanmi m nan wi. Ah, mwen, ou wè ou pa gen kontwòl mwen, men m pa gen kontwòl pito. Ah, yo bon nan men w. Sa k bon nan men m? Depi lè w sot m te pale avè w la, m pa janm wè piten ankò non. Sa k pase? Sa k konnen se e frè. Kot Peter kache? Kote kote l kache a? M pa konn kote mouche a ye non mwen. Ou pa konn kote l ye? Ebyen fò w chache wè l. E, an palan de sa pitit, ann kite kantin an pran kiyè. Pale avè m. E, yon moun ki sot ban mwen enfòmasyon la menm. Ki enfo li ba w? M pa kwè enfòmasyon sa fo non. Sa l di w? Yo di m konsa, moun nan di m konsa li pale avèk Peter menm. Kisa l di? Li di m konsa, Peter di konsa ke e se kapris l ap fè men. Li damou anpil. Li di se sèl fanm. Li damou anpil. Wi baby. Ah, nou byen swa swa kò nou. Pa mal, mwen renmen ti chan ti kabann nan fèt la. Eh!